ki kote ou menm si w nan vil Gonayiv ou ta bezwen pase yon bon sejou, mwen pral di w nan ki otèl pou w kapab pase bon sejou sa a rapid vit. Yon sèl show pou tout nasyon, chak biznis ap briye. Vin avèk pwomosyon pa w tande mizik ap balanse. Wistro la pou tout moun, se lavi ki ap danse. Vin pran plas ou la. Pandan w ap pran plas ou, donk n ap di w sa si w apèn konekte, isi se Wisto Promo Show. Yonn nan pi gwo show ki egziste sou entènèt la, nou pa la jis pou n vin kreye views, ni vin fè djòlè, joure lòt, ou konprann, chèche zen. Men nou la pou ke nou kapab satisfè donk kominote ayisyèn nan. Antouka, san pèdre de tan, mes chers amis, ou menm ki ap gade m sou entènèt la la, ou menm petèt ki Ozetazini, ou menm ki Lafrans, Kanada, depi ke ou mete pye w Gonayiv, omwen fòk ou kapab genyen yon otèl pou desann. E si ou bezwen yon otèl serye pou kapab desann depi ou de pasaj nan vil Gonayiv, m ap moutre w ki otèl li ye, jan w ap gade l la, men ni. Li rele Emilson Hotel ki sitiye li nan vil Gonayiv, notamman se Meklanbou, an di nan riyèl Meklanbou a, anfas ti mache Meklanbou a, w ap wè yon ansèy ki deyò a k make Emilson Hotel. Donk se konsa l ye. Sa se deyò a, se vi deyò a, jan w wè l ye a. Jan deyò a bèl la, anndan pi bèl konsa. Ok, jan ou wè deyò a se konsa anndan bèl. Premyèman, pa gen wikenn, pa gen semèn. Byè lòt bò a 3 pou 500 goud kou semèn, kou wikenn, epi chanm yo ekstrèmeman bèl. Lè m ap pale de chanm yo ekstrèmeman bèl, ban m moutre w anndan an. Gen miwa, pa egzanp, si w ap fè yon ti bagay, ou konprann, ou bezwen wè fòm, e kòman w ap anvwaye toto fanm total, m pral moutre w, wè, m wè, wè anndan, chanm yo vrèman nòmal, gen miwa, bon vantilatè, chanm yo fre, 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 depi ke ou antre anndan Emilson Hotel, m panse ke tout bagay yo, yo nòmal, tout bagay nòmal, sa pa gen manti ladann, ok, sa pa gen manti ladann. Tout bagay ok e Facilien, tout bagay ok, tande frè m, m ap tande tèt mwen la, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. M pa renmen lè m ap pale epi lòt la di ban w ti volim anplis, tcheke telefòn ou an, men mwen menm tout bagay anfòm, ok bòdè. Veye mesye, tcheke telefòn ou an, mwen menm tout bagay ok la. Sa se anndan chanm yo. E pa ti kabann bagay e box yo mete w, tout bagay nèf. Ou konprann, se pa matla dezyèm men ou pral kouche sou yo malgre se yon ti moman w ap pase anndan Emilson Hotel non. Donk se tout bagay nèf nèt, kabann se bagay yo fè tou nèf, tout bagay nòmal nèt. Sa vle di lè w rive anndan douch ankò, Ban m moutre nou douch anndan kòman l ye. Wè, se tankou nenpòt bagay ou ki gen tonbe anndan an, ou kapab pran yo, ok, ou kapab pran yo pou fè kèlkeswa sa w vle avè l. Jan w ap gade l la la. Wè, jan w ap gade anndan an la. Donk se Emilson Hotel, ou menm ki konekte nou, kèlkeswa ou te ann Ayiti ou Gonayiv, e fè konfyans avèk otèl sa ki sitiye zòn Riyèl Mekanbou. Si w ap pase nan premyè Riyèl Olan anfas sant Ka Solèy la, ou antre nèt w ale, w ale, ou kite koub la, epi antan w pral pran anfas ti mache Meklanbou a, epi w ap wè ansèy la, w ap antre, w ap wè otèl la. Depi w voye zye w, w ap wè Emilson Hotel, gen bèl akèy la vrèman nòmal, gen yon bar serye anndan. M panse demen m ap moutre nou imaj bar la. Donk, se konsa l ye. Sa vle di, ou menm k ap tande m avèk bokou de swen, avèk de zòrèy chast, depi ke ou nan vil Gonayiv, ou bezwen yon otèl serye, antouka, ou kapab fè konfyans avèk Emilson Hotel, jan ke ou wè l bèl la, jan deyò a bèl la, se konsa anndan an bèl tou, kabann yo, se pa kabann dezyèm men, e bagay ki fèt o moman ke otèl la t ap inogire, 16 me ki sot pase la, bagay sa yo fèt an menm tan, gen bon miwa, bon douch, bon van anndan an, al pase moman w, e m panse lòt bò a pa chè, se avèk yon pri rezonab depi w rive lòt bò a, ou ka bwè, epi w ka pase yon bon sejou anndan Emilson Hotel. Emilson Hotel se yon ti kote apa an tout trankilite, e an tout sekirite tou. Paske anndan gen sekirite, lè w anndan, Ou safe. Se pa kote lè w rive ou tande lòbèy, woy, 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 woy. Non, ditou pa. Donk, m panse ke ou menm ki ap tande m sou entènèt la la, ou menm ki se moun premyè seksyon Lab, ou menm ki soti nan komin Dansouj, w ap vini nan vil Gonayiv, ou menm ki se moun Ansouj tou, moun Alab, ou vini nan Gonayiv, ou gon ti cheri avè w, o moman nou chita, ou santi ke gon feeling k ap pase, gon sansasyon k moute w, ou konprann, donk, ou nan mòd pastè Anel Lafleur, ou konprann, gon aktivite, ou santi w ta fè on aktivite, ebyen depi w santi ou ta fè on aktivite, ben se tcheke Emilson Hotel, zòn Meklanbou, epi anfas ti mache Meklanbou a, depi w pran on moto, di l lage m anfas ti mache Meklanbou a nan Emilson Hotel, m panse ke w ap santi ke ou nòmal. Ou kapab rele responsab yo nan nimewo sa, m pral bay nimewo a rapid vit, kote Sosonn, rapid vit, m pral tcheke nimewo a la, kote li, ok. M pral tcheke l, ok. Nou kapab WhatsApp kounye a menm, nou menm ki anba live la, WhatsApp responsab otèl la nan 32 82 54 13. Pran nimewo a, 32 82 54 13. Pran nimewo ankò, WhatsApp, call direct, 32 82 54 13. Rele di se Wistoo Promo ki voye w. M panse depi w rive anndan, ou ni dòmi, ni pase moman, ni pou bwè. Donk w ap wè tout bagay se comme de l'eau à jeter. Se pa comme de l'eau à boire, paske sètèn fwa gen de dlo w ap bwè, li trangle w. Se fasil pou w awoze. Donk se konsa bagay yo ye nan Emilson Hotel. 32 82 54 13. 32 82 54 13. 32 82 54 13, mes chers amis. Kote tout bagay.